sa pa etone m lefè ke ou tande yo boule mache a. Premyèman, mache a se yon mache ki kase, ki fin piye. Se yon wont i pral ye o nivo entènasyonal pou dominiken yo, paske se yo menm ki piye mache a. E jounen jodi a, pou yo louvri mache a, pou yo ta bay Ayisyen yo pran machandiz yo, ke yo pral rantre pou yo wè ke mache piye. Donk, i pral yon wont entènasyonal, nasyonal e entènasyonal pou yo. Donk, jounen jodi a, yo pran trap pèpè yo ke moun yo te genyen anndan an, yo ba yo dife pou yo di yo mete dife nan mache a. Kiyès ki mete dife nan mache a? Ayisyen pa ka antre la. Hein? Ayisyen pa ka antre la. Kòman mache a fè pran dife? Donk, Abinader klè e i konnen ke l ap gen kòm responsablite pou dedomaje tout Ayisyen ki te anndan mache a e ki te gen tout machandiz anndan mache a. E sa, se gouvènman ayisyen ki pral trete dosye sa a pou pèmèt ke Abinader respekte dwa ayisyen e respekte moun ti machann yo ki gen zafè yo. E se 95 pousan moun ki reprezante la anndan mache sa la. Donk sa vle di Abinader gen tout responsablite l pou l remèt moun yo. Se dè milyon e dè milyon e dè milyon de peso ki pèdi la. Pou ou menm, il s'agit de yon encendi criminel? Yon encendi kriminèl, pa Abinader. E sa a se yon bagay ki byen byen planifye, sa w wè k ap fèt la la a. Paske yo konnen ke pèp ayisyen p ap rantre achte, se rantre y ap rantre pran machandiz yo. Donk, se sa k fè yo menm yo fè sa w wè ki fèt la la a. E mache sa a se yon mache k flanbe, sa pa boule. Se machandiz ki te gen yo, trap pèpè ki te gen yo, se yo yo bay dife. Men pa gen machandiz ki boule. Yo piye, yo piye machandiz yo, yo pran yo jounen jodi a pou yo di ke se dife yo bay. Kiyès ki bay dife sa la? Mwen se kesyon sa m ta renmen tout moun poze, kiyès ki mete dife a? Pwen de vi sa, èske se konpòteman rasis dominiken yo ki fè? Konpòtman rasis dominiken yo. Hein? Èske se konpòtman yo ki fè? Konpòtman rasis dominiken yo montre klè ke ce sont des criminels. Abinader son kriminèl. Abinader se yon rasis sistemik. Se yon moun ki li menm tèlman, m ta di w, to de kriminalite a rive a yon nivo. Donk, la kounye a, li montre ke li se yon teworis. Abinader se yon teworis k ap dirije yon pak bèf. Paske li mennen yo jan yo vle. Dominiken yo je yo fèmen, yo pa konprann sa k ap pase a. Abinader itilize Ayiti pou kapab fè kapital politik li sou do Dominiken yo, paske yo avèg, yo pa konprann anyen nan anyen. Donk se sa k ap pase la jounen jodi a. E m ap di, gouvènman ayisyen, ranmase kanson w oubyen ranmase karaktè w. Tout moun ki fè pati de gouvèneman sa, se ranmase karaktè w. La a nou sipoze di Abinader, monchè, sa ale twò lwen e ke w ap dedomaje tout konpatriyòt ayisyen sa yo ki te nan mache dominiken an ke ou boule zafè yo a. Donk, nou klè sou sa, m pa gen plis bagay m kwè m ap di, m kwè se tout.